di w, li tonton Barèz ap ba nou manti, di yo l ap okipe nou. Oh manman! Kòman w ye la? Se jis la nou vin fè, n ap fè la. Bon. Bon, m kwè e sekle n ap sekle timoun. Kote bagay nou? Nou gentan lwen la. Nou mete tout bagay lòt bò a. Nou gentan lwen, nou prèske fini. Sekle men mwen men nou vin lè n ap pran ti poz nou. N ap pran ti poz la, manman. Mezanmi timoun. Wi. Mezire nou wi timoun, pran kè wi pitit mwen. Pase lavi a pa dous. N ap oblije wi. Bon, manman, manman, nou, nou gentan manje, m pa di anyen non, m te swe. Ou konnen, nou gentan manje yon bon kou manje la wi, manman. Kote mwen, bon mwen tout manje a nan chodyè a. Nou manje, manman, bon. Nou renmen, o bon, nou pa t gen lòt manman, nou pa ka di nou pa renmen. Li tou e pi bon manje ou te ka fè pou nou la wi. Li ap pase m nan rizib. Wi. Se ti bannann wi, m di m pral fè, pou sa fè m vin nan jaden an la, m prepare pwa a deja, m pral mete bannann ladan l. An, ou pral fè yon ti pire pwa a bannann la? Ey, talè, man, si w ap fè bannann miske a pou ta fè. E li renmen? Gwo bannann menm anba. E li pou ta fè. Bannann matenten an t ap pi bon wi. A monchè, maten, miske a pi bon. Ou menm ou kòmande sa w renmen an e li pou manman m fè. Oh, bon, E sa w renmen an e li pou manman m fè. M renmen nou tou lè de. E sa w renmen an e li pou manman m fè. Enben ok. A bravo, pa bezwen pale. Ban m tache pou ou. Lè sitou ban m di w, lè nou nan jaden an, fò nou tache chemiz nou paske solèy la ap boule po nou timoun. Ou wè jan n ap vin la, fò nou tache chemiz nou, nou pa ka kite chemiz nou konsa. Mèsi manman, mèsi cheri. Nou sipoze tache chemiz nou. Epi ki tache chemiz li la mezanmi oh, m antrave. Wè mwen chalè, chalè a wi. E konsa lè m ap marye la, manman m ap vin tache. Kòm nan jaden. Manman m ap vin tache kostim nan. Mwen lekòl la m ap renmen pou manman m mete wi. Timoun nan nan jaden an, fò nou tache poutèt pou solèy la pa boule. Bon, si m te ka met, wè, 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 men Steve, wè Steve met pantalon long. Si m te ka mete pantalon long pou l ka pa boule po w. Non, pa gen pwoblèm. Li t ap pi bon. Manman, manman, pandan se kon w ap di sa, avan, pandan m anndan, m sonje paran m wi. Wi. M sonje papa m wi. M sonje l. Pandan m ap dòmi konsa, m reve, m fè rès nwit lan m pa dòmi. Tèlman m ap panse. Pa reveye lè m bò monchè, w ap reveye lè m bò. M pa ka tande bagay sa. Lè w di sa, men ou prèske fè m ta kriye. Ou se fè m prèske ta kriye la, manman. Timoun, fè yon ti pè avèk bagay sa, timoun. M pa ka tande pale de sa. Timoun, defwa nou pale de men sa nou fè dlo anvi sot nan je nou, timoun, pase pa sonje lè nou sa la, yo ka di konn al nan ti jaden kote ti bagay mwen. Nou menm nou konn chita anba pye bwa n ap pran ti plezi, bon kounye a gade men nou ki pran plas la timoun. Pa M sonje tout ti jwèt, tout ti jwèt li konn ap achte pou nou yo, tout bagay sa yo. Kounye a nou vini M konnen w renmen papa w Steve, m konnen w renmen papa w, men fon ti pe tande, fon ti pe, fon ti pe. Kounye a si papa m te la, men nou pa t ap nan tout mizè, men kounye a nou nan jaden an la menm. Pa pale, m konnen mwen. E papa m ki t ap vin bay, ki t ap nan jaden an la wi menm. Nou t ap nan jaden ansanm avè l la menm. Ben, manman w konnen nou. Pale, pase pa ale, fò nou fon ti pe bagay sa. M pa renmen sa n ap di m nan non timoun. Mwen lè nou di sa l boulvèse anndan m tou wi mwen. Ebyen ann kite bagay sa. Manman, ale non, n ap vini. Mwen ta nan jaden an la, n ap vini. Mwen ale manman, pran bannann miske a. Nan kèlke minit m ap vini, m ap pou nou vin manje wi, tande. Wi, m ap vini. M ap vini manman. Bon, m pral dèyè timoun, fon ti pe avèk bagay la, tande timoun, pe, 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 m konnen nou renmen papa nou, m konnen sa p ap janm sòti nan memwa nou, men fon ti pe. Ok manman, pa gen pwoblèm. Tonton m pa t rele a non. Li pa rele a? Non, li pa rele. Li pa nan jwe sou telefòn. Jiskaprezan m kite telefòn nan la, men li pa janm rele. Talè a e bò senti m, e bò senti m te mete l pou m wè si m ta jwenn yon ti, yon talè a pou m wè si l ap rele, li pa rele. Epi man, m gade sou ekran telefòn Steven nan. Bay foto fi bay toutouni. Kòman fi toutouni? Fi toutouni. Li ansanm avèk yon vye ti gason. Manman, son bagay, son moun mete, pa menm bagay paske l wè l annik mennen. Li wè. Yon vye ti gason men wotè k ap vin enskri, k ap enskri nan bagay. E sa m ap di w la, ou toujou ap, w ap fè bagay, w ap fè bagay. Monchè, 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 monchè. Manman, ou wè l ap ban m kou. Ou wè l ap ban m kou. Pa bay pit la kou. Ou wè l ap ban m kou, manman. Pa pale, grè fò li ye, pa ou menm, ou menm, pa toke tèt li. Ou menm fò tande grè fò ou menm. Ou konnen m pa konn goumen. M ap pale misye de bagay ti gason, vye ti gason e men wotè. Tou lèd. Gason nwa, m kwè m pa tande. Kòman rele l? Zòrèy? Zòrèy, wi manman, èske w konn zòrèy nan bagay? Li pa konnen. Zòrèy pa menm malelve non. Ap site non ti gason manman. E si? Sèl ou k konnen. Pa plede pou moun, tande. Pa plede pou moun. Sèlman n ap. Manman, manman, e li k konnen. Pa plede pou moun. Mwen menm m te anvi di sa, men kòm. Ou pa wè e sa l renmen an, e li l ap fè. M ap fann tèt ou. Manman, ou mèt ale tande, ou mèt ale tande, manman. Ok, ok, ok. Pa goumen nan jaden an non, timoun. Non. Epi si fò tande gran fò, gran fò, pale. Mache papa, ann al kontinye travay. M ap tande l wi manman, men l pa ka ap di m met foto toutouni ki bò on moun mete l. Ou pa mete l vre? Ou pa mete l vre? La. Enben, met telefòn nan atè non men. Oh, m pa ka mete l atè e si tonton m rele m. Ou mèt, enben, E sa k fè? W ap toujou ka pran. Lè m kenbe l la, e sinyal m ap jwenn ladan l wi. M la papa, m la frè m. Mwen, si w la, m deja la. Steven. Oh! Zòrèy, zòrèy, zòrèy. Sa k gen la? Sa k gen la? Oh, e jwè sa? Sa e fò la menm. Pa la nèg la byen papa. Jwe non men, ou pap jwe, ou pap jwe. Steven. Bon wè nèg la vini. Nou ta, ann bay misye yon map. Epi tou, bay misye yon map. Misye menm, misye, ban m di w, zanmi. E konsa yo moutre w pou antre kay moun? Oh, sa misye ap di m la Steven? E konsa fò la ka pale a moun Steven? E se nèg la vini menm, vini antre kay moun, li pap menm frape menm. Chè m pa konprann nou menm non frè m. Sa misye ap di la menm? Yo Steven, e konsa fò la ka pale a moun menm? M di misye, m di misye ou pa yon move nèg deja hein. Ah misye pran pou yon move nèg. Nou ta pran, n ap pran map. N ap pran map ale. Y ap jwe yon map avè w menn. Ban m yon map pou m jwe menn, ban m yon map. Nou ta bay nèg la yon map pou l jwe menn. E nou 3 ti jèn ki ansanm. M pa jwe a nèg, m pa jwe a nèg m pa konnen. Ey. Bon misye toujou wè m nan zòn nan la kouzen. M te kite rès manje m nan la hein. Kiyès? Kiyès manje sa? Al ban m manje m manje papa. Pa gen manje frè m. Kòman pa gen manje? M te kite manje m nan la. Enben, e manje pa m nan m ap ba li wi, m p ap ba l manje pa w la non. Ki bagay manje, m p ap ba l manje pa w la la? Wa sonje manman m di w, manman m di w li ka vin la. E mizè, e mizè wi moun pa, e manman m pa ap pase la. E sèl manman m k ap met manje nan kay la. Yo. Kounye a lè gon bagay la vin ap gaspiye la. Frè m, m pa konnen, manman menm, e manman m k ap depanse. Sèl manman m, li pa gon gason ansanm avè l non. Ou menm ou poko ka travay, mwen m ko ka travay. Yo Steven m grangou menn, al ban m manje a m manje. M al bay misye manje a tande. Ki manje? M al bay misye manje a. Antouka frè m, mwen menm, kòm e la m te la, mwen menm m pa la. Bondye fè, yo bouke pa lou, yo bouke pa lou. Manman m di, yo di w pa fè zanmi nan zòn nan. Pa fè zanmi. Pandan misye ap di nou pou n pa fè zanmi an Steven, fò n al nan krèy la wi. Ou pa tande? Manman m pral rele, tande. Yo, m chita la, m chita la, m chita la. Èske ou wè, ou te wè, ou te wè ti dam nan? Wi, m te wè manzè men. Manzè pa mande mwen non. Wi, li mande, bon, li mande pou ou. M t ap vin la avè l, se paske l pral achte yon bagay anba. Yo, m oblije kenbe telefòn nan nan men. Ou konn poukisa? Paske m pa vle bay vi prive l. Si m ba li l, li pral wè mesaj mwen. Li pral wè SMS mwen. Non, fò pa ba li l. Si w ba li l kounya la, li pral di manman w sa. M di e pou tonton m, pou tonton m pa rele. Tout jounen l ap mande m pou l vin manyen telefòn nan. Pa ba misye manyen telefòn nan non, papa. M konn. Misye dwòl anpil wi menn. M pa vle bay, men tou lè w wè manman m la, pa twò vin la non. Non, m pa twò vin la paske si m twò vin la, manman w pral kriye dèyè w. Pa twò vin la. Li pral di e move zanmi w ap fè. Ebyen ann ale non. Manman m voye m pran telefòn nan papa. Se m te byen bezwen w la. Se vre manman, pandan se tan w di sa, maten an m te vrèman satisfè de manje a wi. Ou te kontan manje a? Wi, m te renmen l anpil. M te ka fè plis ke sa wi, lajan. Ah manman. Bagay yo di. Ou fè anpil bagay, ou fè anpil bagay pou nou. Bon m pa t menm espere w t ap fè tout bagay sa a pou nou. Ooh, priye Bondye pitit mwen, priye Bondye pou bagay yo vin pi bon pou nou. Wi. Pou m kapab fè plis ke sa pou nou. Pa gen pwoblèm non manman. Kote JP? Misye genlè nan jaden an, paske misye te di m l ap sòti li pral fè ti netwayaj nan jaden an. Ok. JP? Oh, gade. Manman l ap vini. Oh, gade li. Ap pote ti lam li nan men l. Non, pitit mwen. M fon chita la. Chita non pitit mwen, chita. M te bebe, pot lam pou manman w, bon non. Ti lam sa mwen pè Joseph ap toujou kounye a m tou mande l. M tou mande l ban m de, li al ban mwen. An pa pale anpil wi, lepè sa tèlman bay pwoblèm. Mete l la, mete l la pitit mwen. Nou pral bouri l la menm. Ou wè sa n pral fè la. Se konsa, sèl ti lam nan mesye a genyen l konnen. Non, mande misye, e ou menm ye? Konnen mwen menm se ale m prale, paske ou wè jodi pa konn demen, se nou k ap rete. Wi. M rele nou pou m pale nou de vi an, pou m di nou, met tèt nou ansanm. Sispann goumen. Nou wè nou ka fè byen avèk yon lòt, nou gen 50 goud la nan pòch nou, nou ka ba yon lòt 5 goud, ba li l. Se li menm m ap jere yon fason pou m kapab viv avè nou, pou m voye nou lekòl, pou mwen pou m ka ba nou manje. Lè nou lekòl la timoun, m pa voye nou nan batay, pa al goumen avèk moun. Tande sa m di nou an? Wi manman. Paske lavi sa a, se de bagay m konnen k ka divize. Nou konn ki sa l ye? Non. Sa k ka divize nou, se lajan, se fi. Wi, wi. Pase talè w a tande entèl gen twòp lajan mwen m pa genyen, epi tou nan nan, nan al nan goumen. Se de moun serye li ye, m pa konn fason bagay konsa. Depi kounya misye renmen fi. Depi kounya. Kounya m konnen sa pral bay nou. Men ti mesye m yo pa kite lajan mete divizyon nan mitan nou tande sa m di nou an? Wi manman. Pa kite fi antre pou l mete divizyon nan nou menm. Paske se nou de sèl la m genyen. Se pou nou konbat pou jiskaske nou rive nan lè n ka rive, lè Bondye vle. Paske mwen menm, se ale m prale, m p ap la avè nou tout tan. Èske n tande sa m di nou an? Nou Men manman, ou di yon bagay wi. Ou di pa kite lajan divize nou. Bon nou pa gen lajan. Men pitit mwen, nou p ap rete konsa. Se pou sa m mete nou lekòl. Poukisa m mete nou lekòl? Poukisa m ap bat tout raje a pou m ap pou chèche lavi ba nou? Se pou m ede nou rive pi wo. E sa fè lekòl la m ba nou se pou nou kenbe sa oserye timoun. Lè n al lekòl se lekòl pou n ale. Nou tande sa m di nou an? Se lekòl la pou nou pran. Pa koute zanmi. Lè nou vin vrè pou nou tounen ke se lam nan sa nou jwenn nan nou jwenn li sou tab la nou fin manje li. Pran liv nou. Pran liv nou. Sèlman, sèlman n ap pale. Sèlman n ap pale. M pale a nou toulède a. Ok, m pale a nou toulède a. Paske l annik on on ti dam rele m avan yè, oh e renmen m renmen. Sa ti dam sa te ye? Ou pa bezwen pale. On plim li bliye nan men m wi. On plim li bliye nan men m ou tande, ou tande. Timoun timoun jan m wè la, timoun ki sot anba lavi. Timoun sa yo, yo fèt, yo fèt a tout bagay pa yo. Yo fèt a tout konesans, tout pa yo anba pye yo. Depi l wè on moun, depi l wè on moun li te gentan wè moun nan pa t bon moun. Enben ok, ben ban m di w, konn sa pou fè se gran frè w li ye ou menm. Mete l alèz. M konnen gen bagay ou ka pa vle vin di m, men gran frè w la, pa fè l sekrè. Èske nou dakò avè m? Sa manman, nenpòt ti bagay la gentan rele pil moun di sa. Mwen, lè m gen bagay mwen, m p ap di l sa. JP ap jere sa, JP p ap fè l konsa, pa vre? M konnen JP se ti gran frè w li ye, ou se ti frè li, l ap jere sa avè w. Li p ap pral nan rele moun, epi menm sispann mete afè, gade w wè gon bagay ki rele konsèy familyal, fò nou fè sa lakay nou timoun. Lè w wè frè w fè yon bagay, pa al fè moun pou li. Rele l a de pou pale avè l. E sa k fè m pa di l sa? Kounya la, manman, depi Steven fè yon bagay, m vin rele l di w sa. E moun fè pou li? Non, ou pa fè moun pou li paske menm se mwen menm fò m toujou konnen. M pa di w al rele zanmi. Pa al rele zanmi. M gen zanmi bò isit la. Bon bagay k ap pase la, rele fò w pale avè l. M gen zanmi. E misye k chaje zanmi. Misye k chaje zanmi. Non, mwen menm m pa di nou pa fè zanmi non men chwazi ak moun n ap fè zanmi an. Paske gen zanmi ki bon, gen zanmi ki pa bon. Ou dakò avè m? Wi. Paske gen zanmi an li menm, ban m met ti chapo pou ou. Gen zanmi an li menm li la pou l ap gaspiye w oubyen pou l ap kòmsi yon vye konsèy li pa mete w yon kote, kòm li pa fè w yon limyè vrèman vre. Wi. Li la pou l ap, li menm piske l wè nan li, li gaye nan lari an, li menm li bezwen fè menm jan avè l. Zanmi sa nou sipoze swiv pou n wè ki jan de zanmi l ye. Nou tande sa m di nou an? Wi. Ki jan de zanmi? Epi timoun mwen yo m p ap kenbe nou twòp paske m konnen m pa konn si m te di nou sa, papa mon oncle te voye bagay la pou mwen. An te voye? Li te voye bagay la, m ta al pran li, kounye a la menm m prale. M pral nan mache a, mezanmi gade kòb li fè. Kòb li fè. Cheve a la, mwen. M di l sa wi, e lè zanmi m nan vin la l ap veye l. E lè l vin la l ap veye l. Mwen, pito m kite cheve m, pito m kite cheve m nan tèt mwen epi m pa nan bagay. Nèg la pa menm move timoun non. Ap gade vye bagay. Ou toujou ap veye l. Manman m te di w sa, misye pa move moun. Mwen patnè a vin nan telefòn mwen, li pran l, li vini l bay Steven ap gade yon bagay, bagay m tande moun k ap fè bri. De moun k ap fè bri. Manman e pa vre tande. Lè m gade nan telefòn nan. Manman e pa vre. Bon m di w manman. Lè m gade nan telefòn nan, m wè de moun. Jan w konnen, jan w konnen e manman a papa m. Kòmsi. Jan m konnen, jan m konnen. Bon m di w. Manman bon m di w. Wè se yon foutbòl k ap jwe. Yon foutbòl k ap jwe. Epi kounye a la on jwè bay lòt la yon tèk epi l tou kouche sou li atè a wi. Epi je misye chèch. Ou tande la di li te wè. Jan w konnen, jan w konnen ou te ansanm avèk papa m lè w te vin ap fè misye. Ou pa wè lè w ap jwe, lè w ap jwe foutbòl la epi nèg la kouri dèyè w ou tonbe epi l moute sou li m tande m tande yo l te wè. An li tonbe epi tout rad gentan retire sou yo menm jan, menm jan manman m te konn fè a papa m nan. Ban m di nou ti mesye, mwen alèz avè nou. Men si nou fè m fache, m ap ba nou baton wi. A di si moun nan tonbe sou teren an yo p ap retire rad sou li pou y al chanje l. Mwen menm m vle ke pou mete. Bon ki afè bagay moun retire rad? Ki bagay sa n ap esplike m la? Menm jan w wè m di w la, menm jan ou te konn fè a papa m. Ki jan menm jan ou konn wè? Ou menm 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 ou merite mwen pou m Mande, mande, mande jan te fè, jan te konn fè wè. Paske sa m tande nan bouch ou la mwen menm, m pa konn bagay sa. Manman wè mwen m pa di bagay sa non. M pa di sa non mwen menm. M te konn wè kay la pa t twò gwo. Wè? Ah manman, wè mwen menm, m pa, ou wè m pa janm konn mele nan bagay moun. M ap jere sa avè w. M gen pou m rele w a de pou pale m sa w te konn wè a pi byen. Manman ou mèt ba li, ou mèt ba li. Pase mwen m p ap ouvè lespri Steve mwen menm pase se timoun li ye, men ou menm m ap rele w a de pou pale avè l. Telefòn nan ouvè lespri deja. Telefòn nan ouvè lespri l? Enben, Steve, jere telefòn ou tande. Konn kijan pou jere telefòn nan men map rele w a de tou wi. Foto, foto l bezwen fè. M prale nan mache a. Foto l bezwen fè. L wè moun ap fè foto m te bezwen fè. Bon, si se telefòn nan ki pa pou bon mwen map pran telefòn nan. M pap kite nou manyen telefòn nan. Bon, map pran telefòn nan wi. Manman ou pa, ou poko ka aprann. Kòman m poko ka aprann nan? Ou pran telefòn, men, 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 men JP di m sa l te konn wè m te konn fè. Kounye a menm map pran telefòn, map kite nou san telefòn. E bò senti m pou m mete l. Oubyen map achte yon ti bwat ba nou. E bò senti m pou m mete l. Se gwo telefòn ki nan men nou ki fè. Kòman w rele telefòn sa m tande yon non entèlijan m pa konnen an. Ban m ti mesye m yo. An atandan, fè sa n gen pou n fè, mwen menm menm lan, m pral nan mache paske mon onk nou te voye kòb la ban mwen. Enben ok manman, pa gen pwoblèm. M pral nan mache, m pral fè yon bagay pou nou. Manman mèsi wi, mèsi anpil wi. Nou kontan ti pale a ti manman yo. Pwomèt mwen nou pap fè diskisyon ankò non. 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 Jere lòt non. Fò pa fi a si li la la. Eh fò pa reponn non, fò pa jere Steve ou menm. Steve ap baw lamen. M pran. Fò chache achte bagay la pou nou. E tout sa, tout sa. Tout bagay. Bagay ki vann chè wi l bezwen. Steve ap pale m la. Ou pa di pizza non, M pa konnen, m pa konnen non, e pa mwen ki fè l. Mwen achte yon jik jik nan sachè dlo mwen. Wè lè vin mande m ti, kòman rele jik sa, ti bagay ki ti blè, mizè blòdè. Wi. Kounye a w ap mande m de pizza, bagay pou m al jis anba la, mwen fanm mòn kenbe. Wè gwo bagay l ap mande m. Wè pitit mwen, ou menm. E pa si lè m te, lè m, premye fwa lè m te manje l la, wi, premye fwa lè m manje l la, li desann, li desann nan gòj mwen, si konnen e tonmtonm. Bon, m ap jere sa pou nou. Tande, m ap jere sa pou nou. M ap jere sa pou nou, ti mesye m yo. Men jounen jodi a, m pa pral twò lwen. Yo genlè met kalalou ladan wi, yo met kalalou wi. Lari a pa bon timoun, wè kòman lari a ye. Manman ale non, al nan mache a, m ap tann ji a. Enben ok manman, pa gen pwoblèm. Nou pral nan jaden an talè. Enben ok manman. Wè. Nou kite misye la, ou konn si l pap vin la moun? M pa kwè misye ap fè bagay konsa. Apa ti nèg la pa prale ansanm avèk mwen, li pa prale? Ou sonje sa misye renmen anpil la, e li w ap achte pou li, mwen m pa vle pou l ap bay. M ap achte ni pou ou, ni pou li. M ap fè nou toulède plezi timoun mwen yo. Paske ou konnen m renmen nou anpil. M pa gen lòt moun se nou sèl. Zanmi m, sa k ap fèt frè m? Li mal non. Kòman w ye la? Zanmi. Monchè Mako men m te byen bezwen w la wi. M te vrèman bezwen w la e sa k fè m oblije fè tout mwayen la, m chache wè w, pou m pase move jou la avè w. Ah, w ap vini fè gason, kòm ou si nou bral la, vin kanpe bò isi, nou pa gen bagay ki vrèman enteresan. Non, ou pa prete anpil, ou pa prete anpil, se yon ti bagay m ap Mache a kanpe? Mache a kanpe, non, yon ti bagay kanpe, yon ti bagay, yon ti tan sèlman m ap di. Wi, makomè, ban m di w yon bagay, ou konnen m gen yon gwo sipriz pou ou. Se sa k fè m oblije chache wè w kanmenm, paske m di m pa ka pote l ba ou sanzavwa ke m pa avèti w sa avan. Ou konprann? Kisa w gen pou di m deblozay? Paske mwen m prese, wè m avèk timoun nan la m ap sòti. E pitit mwen wi. M konnen, m konnen pitit ou dayè pa fò. Dayè men sa e zanmi m li te ye. E zanmi m li te ye. Ou konprann sa m di w? Ebyen pale vit non, paske mwen menm e nan mache m prale, m pa ti demwazèl la. Bon, m konnen ou pral nan mache bagay sa yo, m pa vle tèlman rete w, lè fini tou ou konnen gen de bagay m bezwen pale avè w. Ou konnen, antanke ti jèn, gen de bagay li pa bezwen tande sa n ap pral di yo, ou konprann sa m di w lan? Sa di ke m gon sipriz pou ou, jis lè w vini m a ba ou l. Ebyen, mwen m ale wi mwen menm. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap sere sipriz la pou ou lè w vini, w a fini. Ebyen ok, w a vin kote m anndan, mwen menm m ale, m p ap ka rete, paske timoun nan fò m rantre avè l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Degaje nou, m mèt ale nan jaden an. Ebyen ok, fè anpil pridan nan lari an wi. Ebyen ok. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Wi pitit mwen. Kisa mesye sa ye pou ou? M tande ou m pa ka konprann sa l ap di a menm. Paske m konn mesye sa se te zanmi papa m li te ye. M te konn sa. Epoutan pitit mwen ou pa bezwen. Depi lè m piti m ap swiv li, m ap swiv li. M ap swiv mesye sa e zanmi papa m li te ye, pou kounya la m wè l ap kanpe w nan wout. Hein? Non pitit mwen ou pa bezwen enkyete w, se pa anyen, e byen m byen avè l. Ou konn depi lontan e zanmi papa w li ye, l te toujou konn vin wè nou nan kay la. Pa bezwen panse anyen non, pitit gason mwen. E pa anyen manman? Non, pa bezwen panse anyen. Manman, ou si ke se pa anyen? Oh, ala pitit jalou, ou pa bezwen panse anyen pitit mwen, ou konnen manman w alèz avè w. Wè, si se frè m ki konn bagay sa, si se li ki te la, ta pral mande w sa k pase wi. M konnen, m konn sa. Ben antouka, ann ale. Kòm m di w sa, ou di e pa anyen. Manman p ap ba w manti pitit mwen. Bon, ok manman, pa gen pwoblèm. Se pa anyen, se pa anyen. Ok. Nou byen depi lontan. Ebyen, manman, e kondi m t ap kondi w, m mete w la wi. Gade non, fè pridan. Fè pridan. Fè pridan nan lari a. Tande? Ok, manman. Pa gen pwoblèm tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok cheri. M ale. N a wè pita. Pa fè travay, paske twòp ti kwizin nan. Pou bi chodyè a? Wi. Epi m ap vini, tande? Pa piga n al nan goumen non. Ok, bebe. Dakò, cheri. Jan m ap gade la, mesye, m wè dam nan renmen Tony, bagay sa, m fon jès ansanm avè l, m pote yon ton pou li. Jan mwen ala pase, bon, madam nan fini, vwazen an, m wè l pran bon valè sitwon anndan la, se ladan l pral pran valè pou m pote bay madam. Pase jan m ap byen gade la, pase madam nan, m wè li pa vle renmen avè m, e fò m fon jès pou l ka renmen ansanm avè m kanmenm. Mesye, ou kwè e pa pandan misye t ap kouri dèyè m nan chapo a tonbe, men kounya m ap chache yon chapo. Ou kwè misye pran l anndan wi menn. Fò m kreye yon fason pou l renmen ansanm avè m. Vwazen an ranje kò nenpòt jan sa ye la. M pral antre nan jaden nan la, sa m jwenn nan la, fò m pote l bay madam nan la pase pou l ka byen degaje l. Konprann? Pou l ka byen defann li, pou l ka renmen m. M ap fè jès sa a kanmenm. Oh, gran nèg. Men, men, men ni, men, men sa m ap, men sa m ap di a, tout afè m annik pa, tout afè m annik mete anndan. Sa k pase? Sa k pase menm? Sa k pase? Sa k pase menm? Bon, gade. Bon. On ti. Mache al kay fanm. Mwen, e premye timoun, e premye. Hello hello tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Pwojè sa nap gade la a, li rele San Konsyans. Zanmi m, mwen vle w pran ti chèz ou pou w kapab chita pou gade bèl pwojè sa paske li tris anpil. Zanmi, silvouplè, lè w fin gade l, pataje l avèk zanmi w. Gade, silvouplè, kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou w kapab swiv istwa sa paske li bèl anpil. Gen. anpil dlo nan zye ladan l. Mezanmi, silvouplè, m pa vle w rate, m pa vle w rate yon grenn epizòd sou chanèl sa. Gade non, pwojè sa se Sans Konsyans.